Yo, yèswa mwen rankontre yon ti fanm, man. Se yon bijou. Bèl ti fanm, man. Sensè, sensè, sensè. Bonswa tout moun, kijan nou ye? M fon ti retounen ankò, e pa anyen serye. Lide m te di m fè makeup jodi an, epi m di ban m filme, ban m tou filme li pou m ka wè kijan m fè, so mwen filme l. So, jan m di nou an, m pa yon makeup artist, m pa yon pwofesyonèl. M jis ap eseye fè makeup nan figi mwen, sa m di w lan antanke jèn fi. Si nou rive yon kote yo di nou depi se jèn fi ki la ki pa ka fè makeup nan figi yo, n ap touye tout. Ki moun w ap touye a? Mwen menm? So, m gentan konnen m p ap mouri, wè sa m di w la, paske m ka eseye. Si nou enterese pou nou ta wè at least ki pwodui mwen itilize, nou ka kontinye gade videyo. Si nou pa enterese tou sa pa fè anyen, paske jan m di nou, e pa yon bagay m pral montre nou kijan pou nou fè. Dayè, m pa konn sa m ap fè an, se eseye m ap eseye. Kontan wè nou, n a toujou pase tcheke m, epi mwen renmen nou anpil. Ou wè sa m di w la? Epi n ap wè a la pwochèn ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. So, sa m ap fè la, m ap prepare do je mwen. M te gentan fè sousi mwen san m pa t filme li. Ou just pran concealer an, tape l sou do je w. Epi lè w fin tape concealer a, ou fin byen blende l, w ap ajoute nenpòt poud ou genyen dekwa pou w ka fè concealer a byen chita sou do je w, si sa fè sans. So, m ap itilize 2 makeup palette from Juvia's. So, se konsa yo sanble, sou entènèt la w ap jwenn yo, Juvia's Place. So, pou m kòmanse, m ap pran koulè mawon sa. Li pa vrèman fonse, ou pa menm ka byen wè l menm. M ap tape, mete mawon an sou do je m. Ou p ap ka byen wè l, but ou ka kòmsi yon ti jan wè l kòmanse fè po je m yon ti jan pi nwa. Like, pa twò nwa non. Yeah, sa m ap fè. So, m ap pran koulè jòn abriko, m pa konn koulè a, yon jòn abriko, yon bagay konsa. So, m ap pran koulè jòn abriko an, m ap kòmanse nan pwent do je m, like, pa deyò an, like, jan m di w lan, epi tou m ap pase li, m ap pran yon fluffy brush, epi tou m ap blende li, m ap blende bagay la sou li. Sa m ap di yo pa, e gen dwa pa fè sans, paske m pa konn kòman pou m esplike l. So, yeah, e sa m ap fè. So, m ap pran koulè mov sa, m ap mete l nan kwen an, paske m vle kwen an yon ti jan pi fonse. So, nan fen videyo a, w ap wè jan m bezwen li. So, m ap ajoute mov sa sou premye koulè jòn abriko a, jòn abriko a m te mete an. So, epi m ap pran koulè sa, epi tou m ap ajoute l la. Sa m di w lan, like, yeah, videyo a tèt anba. M pa konn kòman pou m byen esplike l. So, epi m ap pran concealer a, m ap fè yon bagay yo rele cut crease. So, m ap pran concealer a, m ap koupe kote m te fin mete pil do je yo. Epi ou byen pran swen pou fè sa, paske ou pa vle l messed up, w ap fè yon jan pou w ka fè li pran mezi boul je w, sa m di w la, ou pa vle l monte jis anwo. Kote boul je w rive an, se la pou w fè l. So, m ap pran, lè m fin byen mete l, m ap pran bwòs la, m ap tape bwòs lan sou li, just tape l. Ou pa vle foubi l, ou pa vle l fè mès. Epi tou m ap pran koulè mov sa ki nan mitan an, m ap tape l sou do je an. M pa vle kòmsi boufe l sou li pou l pa fè, kòmsi fè, like, fè labou, wè sa m di w lan. So, m ap tape koulè a sou li jan w wè m ap fè an, jiskaske tout kote m te mete concealer a fini. So, m ap pran yon koulè nwa ki nan palèt, ti palèt pi piti an, m ap pran koulè nwa sa pou m ka yon ti jan fè deyò a pi nwa pou m ka ajoute. Epi m ap kòmanse, m ap mete foundation nan figi m, tout bagay, m ap mete bagay sa nan figi m anvan, primer an. Epi tou, lè m fini avèk primer an, m ap mete, m ap pran Juvia's Foundation nan, epi m ap pran BB cream sa, m ap mix yo ansanm pou mwen ka mete nan figi m. So, yeah, jan w wè m di w lan, jan w wè m ap fè l lan, m just mete l, mete l, mete l, mete l, mete l. Epi tou, m pran bwòs lan, mwen blende l, mwen blende l, mwen blende l, mwen blende l, jiskaske tout foundation nan avèk BB cream nan fin blende nan figi m nèt, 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 nèt. Lè tout bagay fin blende, m ap pran Juvia's concealer m nan, m ap mete li anba je mwen, sou fwontèn mwen, epi tou anba babin mwen. Epi tou m ap blende, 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 blende. Epi lè m fin blende, m ap pran setting powder mwen genyen an, epi m ap mete li kote m te fin mete concealer yo, dekwa pou mwen ka set concealer a, ok? So, kontinye gade pou nou ka wè. Fin kite poud lan fè yon minit anba je m, kote m te mete l lan, epi tou mwen pran yon bwòs, mwen retire poud lan, like, m pa tape l non, mwen yon ti jan kòmsi. Se voye m ap voye l jete. Epi tou m ap pran my favorite thing, eyeliner, m ap mete sou do je mwen avan mwen ajoute eyelashes lan, but nou pa pral paske l t ap pran twòp tan, so m just mete li san m pa rekòde l, ok? So, e sa m ap fè la. Epi m ap pran poud mwen an MAC, m ap mete nan figi m, epi lè m fin mete poud lan, m ap pran, kòman yo rele radòt sa yo ankò? M ap pran, fuck, m pa ka sonje non. M ap pran, ok, bagay sa, m pa ka sonje non an. Ok, m ap pran sa, m ap mete l, epi tou m ap pran highlighter mwen, m ap mete highlighter mwen, epi tou, videyo an fini, videyo an fini, wi. Kouman pou m esplike m non? Li jis gade m l ouvè. Ban m yon ti jan desann limyè a pou nou ka pi byen wè kòman li ye san limyè a. So, m desann limyè a. Tèt mwen pa fè anyen, m just deside mare li avèk mayo sa, wè sa m di w lan, m pa kwè l fin twò lèd. So, yeah, m just.